Se mwen, Steve Isidore, e lè m te kòmanse Ti Timbo Podcast, mwen te konnen ke apeprè 5 a 10 pousan nan moun ki ap swiv Ti Timbo Podcast t ap konnen oubyen konprann sa ke m ap ofri an. E mwen konnen anpil fwa, moun ka panse paske yon bagay gratis, se ke l pa gen valè, men se pa vre. Bagay ki gen plis valè yo, nòmalman se gratis yo ye. Lè w respire an, panse k pase nan tèt ou, fri, manje, tout grandi nan nati, se gratis yo ye, se nou menm ki met frè sou yo. Men, si w pa konprann konsepsyon sa a, ou p ap konprann valè Ti Timbo Podcast. M te pran yon ti pòz sou Ti Timbo Podcast, li te kòmanse paske mwen te sot tonbe sou bisiklèt lan, so l te fè m apeprè yon semèn, yon semèn edmi avan m te ka vrèman fonksyone. Men nan semèn sa a, m te reflechi anpil sou si m vle kontinye bay enèji m nan pwojè sa a. Yon lòt bagay ki vin dekouraje m tou, se ke nou tout ki isit nan Etazini, nou ka wè ke sitiyasyon Ayiti an, li vin pi mal, and nou poko wè kijan l ap pi bon. Plis ke sa, kominote ayisyen an se yon kominote, lè ke gon bagay ki pou plezi, tout moun la, 100 000 like, pataje l avèk tout moun, griyen dan, gouye, tout bagay sa yo toujou jwenn 100 pousan atansyon nou. Men si w vrèman reflechi sou Ayiti, avèk kominote ayisyen an, oubyen avèk sitiyasyon pa w, èske w wè w gen espas pou nan tout griyen dan sa yo? So, depann sou reyaksyon m jwenn sou videyo sa a, sa ka detèmine si ke m ap pase plis tan nan Ti Timbo Podcast, paske lè samdi oubyen dimanch maten, mwen ka depanse tan sa a pandan m ap pase l avèk madanm nan, m ap moutre pitit fi m nan kondi, m ka fè yon ti vole, oubyen m ka pase l avèk de twa fanmi oubyen zanmi. So kite m konnen sa w panse nan comment yo, lè fini n a gade kijan sa ap pwogrese.